E nou salye chak moun ki pral gade videyo sa. Donk, jodi a nou pral bay yon ti pati nan fòmasyon de akò majè. Nou pral bay kòman pou fòme akò majè yo. E se trè fasil pou ou menm ki pa te konnen. Nou pral pase tout akò majè yo de do avèk si. E m panse avèk sa nou pral aprann anpil bagay ansanm. Ok. Pou nou gen yon akò majè, san m pap bezwen bay definisyon kisa majè la ye, tou sa. Donk, pou moun ki pa konnen deja, nan mizik li gen 2 kategori anndan mizik la. Nou gen kategori minè, kategori majè, ki se 2 bagay esansyèl ki genyen anndan lamizik. Donk, nan 2 kategori sa yo, chak genyen fonksyon pa yo. Pa egzanp, lè nou pale de majè, nou wè se son de mizik ki yon ti jan pi cho, mizik ki plis elegans, men lè n ap pale de mizik minè yo, n ap wè se de mizik ki plis slow, mizik ki plis yon ti jan sonnen nan zòrèy w ki diferan de majè, se sa k fè nou pral ka diferansye minè yo e avèk majè, paske mizik minè yo se son de mizik ki yon ti jan pi tris. E la nou kapab fè diferans antre majè e minè. Men n ap pale jodi an dirèkteman de akò majè yo, se yo nou pral fòme ansanm. E konsa n ap ka genyen yon baz pou nou fòme e jwe nan akò majè nan pyano. E se menm pwosesis la tou pou moun k ap jwe nenpòt lòt enstriman. E se menm travay lan, sèlman ou pral bezwen genyen pratik enstriman ke w genyen. An nou ale ansanm, pou fòme yon akò majè, n ap bezwen, premyèman, fondamantal la ki se tonik lan. Ok, si m ta ka ekri l konsa, n ap bezwen fondamantal plis tyès. Plis kent. Ok, se 3 bagay sa yo n ap bezwen pou nou kapab fòme tout akò majè yo. Men lè n ap pale de tout akò majè yo, se akò ki senp yo. Paske gen akò ki pi konplike ke yon lòt. Si n ap pran egzanp do majè nevyèm, do majè setyèm, donk se son de akò ki, alò ki pi fò, sa vle di sa yo pa akò ki senp paske yo konplike. E pa egzanp, lè n ap bezwen poze men pou n kapab kenbe akò sa yo nan fòmil lan, si n ap bezwen akò de do majè a ki fòme de 3 bagay sa nou pale la, ki se fondamantal la, ki se tonik lan, epi tyès, ki se mi, epi kent, ki se sòl, se 3 nòt sa yo ki fòme akò de do majè. Si pa egzanp n ap bezwen akò de do majè 7, ebyen li pral genyen sizyèm nan ki ajoute, ki pral fè ou genyen do majè 7. Donk se 2 bagay ki diferan, alò setyèm nan dizon ki ajoute ki pral fè nou genyen do majè 7. La nou pral wè nou kòmanse konplike. Men pou senp, se 3 bagay n ap bezwen kòm fòmil pou nou kapab fòme akò nan tout akò majè yo. Pa egzanp, nou genyen do majè, nou te di, k ap fonde, ki gen fondamantal la, ki se tonik lan, ki se do, epi tyès la, ki se mi, epi kent lan, ki se sòl. Donk, akò sa a, l ap fòme nan fòm sa a. N ap genyen do. Pa bliye sa se senbòl ki reprezante do. Epi, n ap genyen, si n ta mete l konsa, l ap egal avèk do plis tyès la ki se mi plis kent lan ki se sòl. La a, nou genyen fòm akò do majè a. Ebyen, kounye a, lè l ap fòme, nou p ap bezwen mete plis yo ladan l, ok, n ap jis kite l konsa, san siy plis yo, epi nou genyen akò do majè lan ki fonde. Sa a se premye baz la, premye eleman. Pa bliye, nan tout akò, premye nòt ki repete a, se li menm ki tonik lan. Nan tout akò ke w ap jwe, Premye nòt ki repete a, yo rele l tonik. E nou bezwen aprann sa a tou pou labaz. A kèlkeswa mizisyen w ap jwe, kèlkeswa kote ke w ye a, evite demande mizisyen nan ki akò ke li ye. Donk, lè w ap jwe pa egzanp yon mizik, ou pa oblije mande moun nan ki akò ki moun nan ye, men reyalite a oubyen langaj pwofesyonèl la, ou sipoze mande moun nan nan ki tonalite ke li ye. Lè sa a, l pral ka di w, m nan tonalite do, oubyen m nan tonalite sòl, oubyen nan tonalite la minè, la majè kèlkonk. Lè sa a, ou pral wè se langaj pwofesyonèl, men se pa nenpòt moun. Pase moun ki gen bon langaj pwofesyonèl la, li pa ka al mande yon moun nan ki akò w ap jwe la. Se nan ki tonalite ke ou ye. Ok, sa a se pou do majè. Kounye a nou pral pase pou re majè. Nou konnen apre do se re. Si n t ap monte gam de do majè lan, ok, nou konnen apre do, se re n ap jwenn, ebyen, n ap pati pou re. Senbòl, n ap toujou itilize senbòl yo. Nou genyen de ki se senbòl re, ebyen, n ap mete l konsa. Ok? Pa bliye mwen te toujou di sa, chak fwa nou wè gran M akonpanye de youn nan senbòl yo, ebyen li reprezante majè. Lè nou wè ti m, li reprezante minè. Kounye a la, pou nou kapab fonde akò re majè, re majè lan, pa bliye se toujou menm prensip lan, menm prensip lan n ap itilize. N ap itilize tonik fondamantal la plis dyèz plis kent. Se toujou 3 grenn nòt k ap fonde akò sa. Kounye a, la a, akò sa pral diferan paske l ap gen yon nòt altere ki ladan l. L ap gen yon nòt altere ki ladan l. Pa egzanp, nou genyen do majè la ki pa gen kenn nòt altere. Nou konnen nòt ki altere yo se nòt ki genyen, se nòt ki dyeze oubyen ki bemolize. Donk, se yo ki fè pati de nòt altere. Pou nou kapab fonde akò re majè lan, n a pral itilize 3 nòt sa yo. Telefòn nan genyen. Pou nou kapab fòme, fonde akò re majè lan, n ap bezwen tonik lan ki se re, ki reprezante avèk senbòl de, plis dezyèm nan ki se fa dyèz, ki reprezante avèk F, epi twazyèm nan, kounye a pou nou kapab genyen l, se toujou, chak fwa nou mete, nou poze men nou pou nou fè fonde, pou nou kenbe akò avèk fòmil 1, 3, 5 lan. Enben, si nou pa egzanp, nou vin nan pyano a la, nou fè tonik la avèk premye dwèt la, epi n ap jwenn twazyèm nan, ki se tyès lan, epi n ap jwenn twazyèm nan, alò dezyèm nan ki se tyès, ki avèk twazyèm dwèt lan, epi senkyèm dwèt lan, se li menm ki kenbe la. Alò, akò sa li fonde avèk re, fa dyèz, la. Re, fa dyèz, la. N ap toujou itilize menm senbòl yo. Ok, re, fa. La nou genyen akò do re majè. Nou genyen akò re majè. Kounye a n ap fonde akò mi majè. Ok? Pou nou kapab fonde akò mi majè, n ap toujou itilize menm prensip lan. Fondamantal plis dyèz epi plis kent. Nou gen yon nòt altere ki tonbe ladan ankò. N ap genyen mi, sòl dyèz, si. Kounye a la, nou te fè akò do majè. Nou te fè akò do majè. Nou fè akò re majè, ki se re, fa dyèz, la. Kounye a nou fè akò mi majè ki se mi tonik la, epi nou fè sòl dyèz ki se tyès lan, epi nou fè si. Ok? La a nou genyen akò mi majè lan. Kounye a nou pral fè pou aprè mi, nou jwenn fa. Fa a li menm, li pa genyen nòt ki altere ladan l. Lè n di nòt altere, sa vle di li pa gen dyèz. Oke, li pa gen dyèz, ki se fa, fa, la, do. Sa a se fòmil pou kenbe akò do majè a, ki se 1, 3, 5, k ap bay fa, la, do. Oke, sa a pa genyen nòt altere ladan l, li pa gen bemòl, li pa genyen dyèz. Fa, la, do. Oke? Trè senp, kounye a, aprè fa, nou pral pase avèk sòl. Pou sòl majè a, se toujou menm 1, 3, 5 lan. Nou gen tonik la ki repete, epi nou genyen si dyèz. Ay, eskize m, m di si dyèz. Oke, nou gen tonik la ki repete, epi nou gen si bemòl. Oke, se Sòl, ki se tonik la, epi nou gen si bemòl, ki se tyès lan, epi nou genyen re, epi ki fè, ki fonde akò. 1, 3, 5. Se toujou menm bagay la. Nou genyen sòl, plis tyès lan ki se si bemòl, plis re, ki fòde akò re sòl majè. Epi kounye a, pou nou kapab pase avèk la. La majè. Ok? Pou nou pase avèk la majè, se toujou menm prensip la. Ok? Ou fòme si a, alò la, ki se tonik lan, e ou pran do dyèz, epi ou pran mi. Se la, do dyèz, mi. La, do dyèz, mi. Ki fonde akò la majè. La, do dyèz, mi ki fonde akò la majè. Nou genyen la, tonik la, do dyèz. Epi mi. Se li ki bay akò do, alò, la majè. Kounye a, nou pral pase avèk si bemòl majè. N ap pase avèk si bemòl majè. Nou fini ak la deja. Ok. Ok, nou genyen pou akò e la majè, ebyen, ki fòm, ki fonde avèk la epi do dyèz epi mi. Men sa yo pa twò enpòtan pou n ajoute yo la. Pa egzanp, lè nou wè M sa yo, mete yo la, sa yo pa twò enpòtan. Se jis pou plis konpreyansyon ke nou wè n ap fonde akò majè yo, mwen mete sa. Si m ta ekri sa la konsa. Akò majè. Ok? Imedyatman m ta gen akò majè la, sa yo pa twò enpòtan pou m ekri yo. Ou mete yo, li pa yon pwoblèm. Ou pa mete tou, men li pa anyen. Men, kounye a la, nou fini avèk sa. Kounye a nou pral fonde akò si bemòl majè. Si bemòl majè a, li konpoze de, sa se senbòl la, epi li konpoze de si, ki se tonik lan, tyès lan, ki se re dyèz, li gen 2 nòt ki dyeze ladan l, plis tyès lan ki se re dyèz, epi kent lan ki se fa dyèz. Ya, ok. La a nou genyen akò pou si bemòl majè. La a sipoze genyen ti bemòl la ladan l. Ok? La nou genyen si bemòl majè epi akò sa li fonde. Donk, m kwè nou fonde 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Sa yo se 7 akò ki pi senp yo ke nou te vle fonde pou ou pou jodi a. Kounye a, anndan chak akò sa yo, kounye a ou pral bezwen retwouve nòt oubyen, alò nòt ki fonde gam yo. Ok? Anndan chak sa yo la, kounye a ou pral bezwen twouve nòt ki fonde gam yo oubyen tout nòt ki genyen pou retwouve anndan chak akò sa yo ki la. Pa egzanp, si nou genyen akò, nou genyen pa egzanp pou do majè, nou gentan konnen n ap jwenn do majè ki se premye akò ki genyen ladan l. N ap jwenn la majè ki fonde avèk. Ok, pa egzanp, n ap jwenn la, kote la? N ap jwenn la, si, ok, ann ale la. Kounye a, m gentan konnen akò m nan la, m gen 3 grenn nòt sa yo pou li, pou do majè. Ok, la m genyen la, si, re. Tout se akò nou pral gen pou nou jwenn anndan do majè. Nou genyen fa. Ok, guys, kounye a, nou fin fonde akò yo. Sa vle di, tout akò sa yo ki la a, depi ke ou ka pase yo kòm nan pyano a, ebyen, gen posibilite pou jwe tout mizik ki jwe nan majè. Tout mizik k ap jwe ki se nan gam majè, depi moun ap chante se nan majè a li, li pa mele avèk minè, ebyen la a, ou sipoze ka jwe. Il suffit ke ou konnen yo. Kounye a, lòt bagay ke ou pral manke, ou poko konn relatif, ou poko konnen ranvèsman, alò se sa yo ki pral lòt pwoblèm. Men sa pa vle di ke ou p ap ka jwe. Lè konsa, w ap jwe kòm yon debitan. Sa vle di gen bagay ou p ap ka fè, paske ou poko konnen relatif, ou poko konnen ranvèsman, premye, dezyèm, twazyèm ranvèsman. Li relatif tou? Relatif, relatif. Ok? Lè ke ou pako konnen sa yo, alò gen bagay ki pral ba ou ti pwoblèm. Men, ki p ap twò deranje, w ap jwe nenpòt jan sa ye. Pa egzanp, si n ap jwe, si n ta pran eseye pran mizik sa a. La a se do majè. Premyèman, ou poko konn chante. Sa vle di lè ou poko konn chante, ou pa ka mennen yon melodi. Si ou poko konn chante, ou pa ka mennen yon melodi. Men, yon fwa ke w konnen tout akò ki genyen anndan do majè, sa vle di si yon moun ap chante nan tonalite de do majè a, w ap ka jwe. Anndan do majè. E sa k fè, anndan chak sa ke nou sot di la yo, enben yo tout, yo genyen pou nou kapab fè sa k rele dechifraj anndan akò sa yo. Kounye a, premye bagay n ap bezwen fè, n ap bezwen monte gam yo. Pou nou kapab repete chak nòt ki twouve anndan yo, swa ki bemolize oubyen ki dyeze. Men kòm la a, se yon sèl nòt nou gen la ki bemolize, ki se si bemòl nou jwenn nan akò la majè a. Apre sa, tout rès nòt yo se nòt ki dyeze ke yo ye, ke nou twouve anndan kèk lòt akò. 1, fa. chak konpozan ki anndan yo, kounye a se konpozan yo ki pral fè nou ka jwe. Do mi sol fa. E pa do mi sol fa m di nou, konpozan ki pral fè nou ka jwe. Ok? Èske li pa ta bon pou m ta gentan ba nou konpozan yo? Mwen pa wè èske m ka ba nou konpozan yo. Men m te fè yon erè. Si m konnen m te ekri nan pwent tablo a, m t ap tou met konpozan yo devan. Kounye a m t ap plis alèz. Men, ok, m ap kapab jere sa. An nou efase pati sa. Nan efase pati sa a, n ap pwofite pran konpozan ki anndan yo a, yon fason pou nou kapab byen fè travay la. Ann ale!